Èske yon fanm ka fè radyografi? Èske yon fanm ka fè radyografi? Èske yon fanm ka fè radyografi lè li ansent? Se kesyon sa a m toujou jwenn depi kèk tan. Men jodi a m deside reponn avèk kesyon sa a. E ke m twouve ke li trè enpòtan pou nou tout nèt nou konnen bagay sa a. Alò tout sa mwen menm mwen mande w se pou w abòne avèk chanèl la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E konsa tou, se pou w pataje l avèk kèk zanmi w pou zanmi w lan li menm li ka aprann de bagay sa a. M ap ankouraje w ret konekte. Nou pral kòmanse. N ap rantre dirèk avèk repons nan kesyon ke nou t ap poze a. Pa bliye kesyon an se, Èske yon fanm ansent li menm li kapab fè yon radyografi? Li preferab pou yon fi li ta evite radyografi pandan li nan peryòd gwosès la. Sepandan, pafwa egzamen sa li menm li ka trè nesesè. Kidonk, ou ta sipoze di doktè w la sa oubyen ou ta sipoze di dantis la sa ke ou ansent oubyen ou santi ke ou ansent. Kounye a li menm li pral evalye si avantaj radyografi a li depase risk yo. Sepandan, doktè a li menm li ka prefere, si sa posib, retade radyografi a oswa ranplase li pa lòt tès. Kidonk, elimine risk ki lye avèk reyon X yo pou ou menm ak bebe ki nan vant ou an. Kounye a, si doktè ou a oubyen dantis ou a li menm li deside malgre ou ansent lan pou l fè radyografi sa a, se pou ou menm pou w di teknisyen k ap fè radyografi a sa lè w rive nan moman w ap fè radyografi a. Konsa li menm l ap pran tout prekosyon ki nesesè yo. Pa egzanp, sèvi a tabliye ki fèt an plon. Si ou te fè yon radyografi anvan ou te konnen ou te ansent, di pwofesyonèl sante ou a sa lè ou premye al fè swivi pou bebe ou a. Kounye a, annou wè kèk risk ki kapab genyen lè yon manman fè yon radyografi pandan li ansent. Lakay bebe a, ka gen sa n ap rele malfòmasyon, reta mantal, lanmò anbriyon an, Men tout sa li menm li depann de konbyen tan ke gwosès la li menm li genyen avèk dòz iradyasyon ke bebe sa li menm li ekspoze avèk la. Ou mèt rasire w ke si ou sibi yon radyografi nan pati siperyè ou, tankou poumon, kou, dan, reyon X yo menm yo pa dirije vè ti bebe ki nan vant ou an, e risk yo menm yo inegzistan. Mezanmi bagay la se nen ede lòt. Pa bay medsen ou manti. Si w konnen ou ansent, w al kay yon medsen, se pou di medsen an ke ou ansent. Paske gen egzamen l ap voye w fè ki ka gen repèkisyon sou bebe w ap pote a oubyen ki ka gen repèkisyon sou ou menm. Donk, si ou menm ou ansent, se pou di doktè a ke wi m ansent epi fini. Pou l kapab ede w pi byen oubyen pou l kapab chèche yon pi meyè altènatif an fonksyon de sa li menm l ap chèche a. Men lè w chita w ap bay medsen sa manti, se danje ou mete tèt ou plis an danje. Donk medam an nou jere bagay sa a silvouplè. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou lòt. Èske valè bagay ou gentan aprann avèk nou? N ap ankouraje w pataje videyo sa avèk yon zanmi w pou l ka aprann tou. Men konsa tou n ap ankouraje w si w potko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap kontan pou nou kapab reponn avèk yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.